Olá, tudo bem com vocês? Bonjou, bonswa tout moun, sa pral depan de lè ke nou pral gade videyo an. Jodi an, m te pase pou m te di nou mèsi anpil pou moun ki te ap sipòte nou. Nou gen 1 an kote ke nou ap travay pou sosyete ayisyèn nan nan Brezil. Nou gen 1 an kote ke nou ap edike Ayisyen, nou ap ba yo lang pòtigè, e nou gen 1 an tou kote n ap ansenye kèk brezilyen lang kreyòl. Kote ke desanm mwa sa, nou fèt gradye yon pwomosyon brezilyen e nou ap kontinye fè travay la jan ke nou kontinye fè l lan pou nou kapab pote bon rezilta nan Brezil. Enton, mwa sa se 1 an li fè paj lan, nou te deside komemore ansanm avèk kèk zanmi jan ke nou kapab wè, nou kapab konstate ke moun yo pral pale kisa ke yo renmen nan Thomas Idiomas e kisa ke yo pa t renmen, e kijan ke Thomas chanje lavi kèk moun nan Brezil. Nou pa t gen anpil moun ansanm avè nou pou koz kowonaviris ke nou konnen ki ap moute de jou an jou nan Brezil. Kidonk, nou te chwazi kèk manm pou nou te kapab fè kèk reyinyon ansanm avè yo. Nou pral prezante w kèk moun ki pral pale de eksperyans yo ansanm avèk Thomas Idiomas e ou menm, si ke ou bezwen fè yon kòmantè pou ane k ap vini, ou ta renmen konnen, ou ta bezwen konnen kòmsi, ou ta bezwen pou nou fè yon bagay ki anplis de sa ke nou ap fè an, nou pa gen pwoblèm, ou kapab kite kòmantè lè ke ou fin gade videyo sa. N ap byen kontan li kòmantè w la pou nou kapab plis pwogrese ane k ap vini. Ane k ap vini, jan m di w lan, nou te ap ansenye Ayisyen online, men nou pral ansenye Brezilyen yo tou online, jan ke nou fè pou Ayisyen an. Se yon sèl bagay, se ti pa ti pa n ap pale pòtigè. E ti pa ti pa n ap pale kreyòl. É isso aí. Beleza? Opa galera, tudo ótimo com vocês? Salve tout moun, kòman nou ye, nou anfòm? Tout bagay fè anfòm. En un mot, jodi a se jou Thomas Idiomas Sem Fronteiras. É o aniversário da página Thomas Idiomas Sem Fronteiras. Então nou la pou nou remèsye Thomas k ap fè yon travay enòm e isi Xaxim, Brasil, en un mot. Estamos aqui, todo mundo, para agradecer ao Thomas para esse trabalho bem gigante, bem importante aqui no Brasil. Então, etranje m yo, kontinye bay Thomas love la, al curtir, al j'aime paj la. Epi mwen swete ke Thomas li vini a yon bagay nouvo lòt ane si Dieu veut k ap vini. En un mot, m pa gen grand chose pou m kritike e m pa gen anpil bagay m pral di. Tout simplement, feliz aniversário Thomas Idiomas Sem Fronteiras. Tchau. Bonjou, sa depan de lè ke nou n ap gade videyo sa. Donk, nou prezante efektivman pou nou ka remèsye tout moun d'une façon spéciale, donk ki te ankò t ap viv nou, ki te nan etid nou. Donk, espesyalman nou remèsye Thomas kòm pwofesè nou, donk ki fè tout emèjennsi l, pèdi tan, pèdi dòmi l, donk pou l te kab ede nou. Donk nou felisite l an premye lye e nou felisite chaken de moun ki nan gwoup la. Donk mentnan nou prezante pou nou di yo mèsi, paske ane sa, se nan yon nouvèl ane nou pral antre ke nou remèsye yo d'une façon spéciale. Donk, lòt ane k ap vini, nou ta vle pou nou plis aksantye nou sou sa, men lòt ane k ap vini se blan, m kwè ke pwofesè Thomas pral ansenye, e anplis, tout detay yo pral ankò plis ale, plis agrandi. Donk, de pweferans, nou ta mande chaken de pran sa o serye pou nou te kapab ankò ankouraje pwofesè a. Kritik nou pa bò kote de tout videyo yo, rezon se kritik nou kapab pote sou gwoup la, yo manke ankouraje pwofesè a. Rezon, yo plis aksantye yo sou match, sou foutbòl. Donk sa, li pa enpòtan pou nou paske nou nan yon peyi ke nou bezwen pale lang nan pou nou sòti. Nou ta mande chaken de pran sa o serye, donk pou sa pa non sèlman reflete ankò. Nou remèsye w ankò yon fwa, d'une façon spéciale, tout moun, donk, ki ap gade nou la. Ok, mèsi. E aí galera, vocês estão bem? Pra mim tá tudo ótimo. Eu sou Ives Daniel Luigi, eu sou um cantor aqui no Brasil, eu sou um haitiano. Tenho 24 anos, eu sou estudante de ciências contábeis aqui no Brasil também, pra quem que não me conhece. Sa k ap fèt moun pa m yo, nou tout anfòm, kòman aktivite yo ye pou nou? Tout bagay trè byen pou nou? Non pa m se Yves Daniel Eugène, m gen 24 an, m se yon etidyan de syans kontab isi a. So, jodi a m la pou m envite nou oubyen pou m di avèk yon zanmi, yon gwo bout tonton zanmi, ki se Thomas Kids. Li gen yon gwoup kanal ke li fè ki se Thomas Idiomas Sem Fronteiras. Entan, gwoup sa li la, sa fè 1 an ke l ap fete jodi a, fè 1 an. So, li la pou l aprann brezilyen avèk ayisyen pale. Moun ki pa pale pòtigè avèk blan ki pa pale kreyòl, li aprann yo. So, faz um ano já que o Kent tá ensinando os brasileiros a falar crioulo, né? Coisa bonita, né? Pra quem que gosta do trabalho dele, dá uma forçadinha pra ele, por favor. Entendeu? Pou moun ki ta renmen ede misye, ede l pataje tout bagay yo, paske li vrèman enpòtan pou nou, ayisyen, brezilyen, tout sa, paske gen bagay ki vrèman enpòtan nan sa ke l ap aprann nou, ok? So, ede l, jodi a fè l 1 an, so n ap ede l fete. Mèsi anpil. Ay galera mwen se Dodo imajine nou mwen gade Thomas Idiomas anpil meu Jesus m pa pale pòtigè anpil non men Thomas Idiomas sa yon lòt bagay lè li ap pale pòtigè e kòmsi mwen menm mwen pa tande anyen men mwen chache kèk grenn bagay mwen jwenn yo. Meu Jesus. Meu Jesus sa e andann mwen jwenn li. M ta swete nou al gade Thomas Idiomas e nap jwenn bagay. Nou pap dekouraje. Nap jwenn bagay. Imajine nou gen li gen 1 an e kòmsi li te gen 4 an. E kòmsi li te gen 5 an, li te gen 6 an. Men 1 an sa l gen an se anpil bagay. M ta swete nou al asiste Thomas Idiomas. Thomas Idiomas se yon pil bagay li ye. Se pa sèl lang pòtigè a li pale, li pale plizyè lang. Li pale kreyòl, li pale fransè. Tout lang nèt wi. E sèl Thomas Idiomas ki konsa. Waw. M pap ba nou manti. Thomas Idiomas se anndan kè m li ye. Se anndan m l ap pwopaje. Waw.